maten se Dye. Epi yo di w l ap egzamine fwa. E jiska prezan, gon pakèt fason moun yo fè bagay sa, yo egzamine fwa. Anpil moun panse se sa k fè ke w wè nan anpil bagay satanik yo, yo toujou di se fwa moun nan yo bezwen, oubyen se fwa bèt la yo bezwen, pou yo kapab fè sa yo rele divinasyon, tout bagay sa yo, le monde occulte. Se yon monn ki vrèman, vrèman, vrèman sovaj. Se sa k fè ke Bondye fache anpil lè yon moun al kote sa oswa al kay yon bòkò. E se bagay sa ki fè jiskaprezan peyi nou mare an Ayiti. Le jou Ayisyen yo ouvè zye yo, yo wè ke yo pa ta sipoze menm pwoche bò bagay sa yo, Bondye ap kòmanse travay an Ayiti. Donk, nou pral wè si nou. M pa konn si n ap gen tan pou yon lòt egzanp ankò. M pa vle fè dezòd. M kwè li 10 è, 10 è 11. M ap fè de tout sa m kapab pou nou ta fini la omwen pa 10 è 20. Ok. Donk ki vle di nou wè okilt se yon bagay ki non sèlman yo fè sa lakay, nou wè wa yo toupatou, se pa t sèlman Izrayèl, okontrè Izrayèl pa ta sipoze menm nan bagay sa yo ditou, se sa k fè ke Bondye te rale Izrayèl, li te mete l apa pou te yon limyè pou nan mitan nasyon yo, se sa k fè Jezi menm di nou sa, li di vous êtes le sel de la terre. Sèl nou konnen nan epòk sa yo, depi ke gen yon vyann pou vyann nan pa gate oubyen yon pwason nenpòt sa l ye a pa t gen glas lè sa a, pa t gen frijidè, ou sale li, ou mete l nan sèl. Donk, e sa k fè ke Jezi te fè nou konnen si sèl la pèdi savè li, si nou menm ki sèl la pou ki ap bay levanjil la, pou ki ap montre wout sentete a pami payen yo, nou ta pèdi savè nou, sa nou pral fè pou nou asezone vyann yo k ap gate a? Donk Jezi montre nou sa trè byen. Donk, nou vle montre w la a, nan pawòl menm oungan yo, lè m di oungan, paske nou wè ke Balaham t ap jwe wòl yon oungan la. Paske anpil moun pa konprann lè Bondye ba w yon don, m kwè gen yon vèsè ameriken yo renmen anpil ki di konsa, The gift of the Lord is without repentance. Lè Bondye ba w yon don, li pa retire li. Si w vle fè byen avè l, ou fè byen avè l. Si w vle fè mal avè l, ou fè mal avè l. Balaham te gen don sa a, se sa fè ke mesye yo ale kote Balaam, yo di Balaam, nou konnen moun ou modi, ou modi. Nou konnen moun ou lage yon èks sou yo, moun sa a, li tonbe. E, malgre ke Bondye te di Balaam, pa al eseye lage madichon sou pèp sa a, paske m beni pèp sa a, pèp sa a se yon pèp beni. Men kisa Balaak fè, wa Moab la? Li di, monchè, m ap ba w onè, m ap ba w glwa, ki vle di m ap ba w lajan, m ap ba w tout bagay sa yo. Epi Balaak, Bondye konn kè. Balaam, lè sa a, tounen kote Bondye pou l al di l èske l mèt ale. Nou tout konn sa k te pase. Bondye nan kolè li te voye l ale, men Bondye manke pete fyèl misye nan wout la si se pa bourik misye a ki te sezi, se ki te sove misye. Paske lanj de Letènèl ta pral koupe kou misye la, si se pa bourik la ki wè l. Donk, ki vle di Bondye pa nan jwèt avèk pèp li, Bondye pa nan jwèt avèk moun ke l beni, Bondye pa nan jwèt avèk moun tou ke l beni ki pa vle sèvi l. Nou wè sa tout tan. Donk, nou ap rantre nan konklizyon avèk ou. Nou vle fè w konprann nan konklizyon ke lè moun ale nan okilt sa yo, e sonje ke Danyèl avèk zanmi Danyèl yo tou, twa jèn Ebre yo, ke yo te pran, yo te mennen yo Babilòn. Jeremi menm te rete nan Jerizalèm nan epòk sa a. Men sonje ke premye bagay ke mesye okilt yo sa yo fè, yo travay sou emosyon w avèk sou entelèk ou. An dotre mo, emosyon w se nanm ou, entelèk ou se espri ou. Konnen ke se espri a ki plis enpòtan, paske se lè Bondye te soufle espri l nan labou l te kreye a, epi yo di w ke lòm te vin tounen yon âme vivante. Se nanm lan ki sanse tankou yon, li vin sanse yon sòt de gòm ki kenbe sanse kò a avèk espri a. Men se espri a, Bondye vle w ale pa lespri, pa pa emosyon, pa nanm lan. Donk, ki vle di, se bagay sa yo ke Satan plis atake, entelèk ou avèk emosyon w. Premyèman, li bay mesye yon pakèt manje, men ki manje yo t ap bay lè sa a, lè yo te di w ke y ap swen mesye sa yo pou yo montre yo tout wisdom, tout sajès, lè m di sajès, tout konesans ki genyen nan Babilòn. E donk yo te vle mesye yo te byen prezante, y ap bay mesye yo gwo manje, tout nèg ap manje gwo kochon, gwo tout kribich, tout sa ke Bondye di mesye yo pa gen dwa manje. Donk Danyèl pa te vle manje. Se sa ke nou wè nan 21 jou jèn de Danyèl la. Donk nou wè ke gon pil bagay, sa fè Bondye pa vle w manje l, sitou nan epòk sa a, paske bagay sa yo, yo rele jan de bèt sa yo scavenger. Se yo menm k ap netwaye, tankou kochon, kochon pa, li, kochon an pa kè. Yon moun ale la, moun nan fè yon dechè, nenpòt sa l ye a, li clean li. Si moun nan mouri, kadav la prèt pou pouri, kochon al manje l. Se menm bagay sa a, kribich, pou moun ki renmen shrimp, ki renmen tout bagay sa yo, se sa k fè bagay sa yo, yo oblije bouyi yo anpil, yo oblije fè yon seri de bagay avèk yo. Men Bondye pa t janm vle pèp li manje bagay sa yo. Byen ke w priye sou li wi, men Danyèl te chwazi ke bon m pa pral manje tout delicacies sa yo, m pa pral manje tout bèl bagay sa yo, e m ap fè jèn, e lè w prezante m devan wa a, m ap parèt tankou tout moun, m p ap parèt yon ti skelèt ki vin kanpe. Donk ki vle di, li atake w nan kò w, li atake w nan espri w, li atake w nan entelèk ou. Paske sonje byen ke, pa egzanp, zye nou, pou nou kapab konprann pi byen, zye nou se fenèt ki relye nou menm avèk tè sa a. Menm jan m ta ka di w ke 5 sans yo, menm lè ou genyen le toucher, si yon moun avèg, li kapab ap touche pou l kapab wè kote l ye oubyen, ou konprann? Donk, fò w konprann ke ou pa sèlman le corps, ou le corps, l'âme et l'esprit. Donk, nou pral wè si n ap fini avèk ou, paske m te di n ap gade pou n wè si n ap fini omwen pa 20, li pral 20 toutalè. Donk, pou nou kapab konkli, sonje ke sèl jan ke Babilòn, lè wa Babilòn ta t al kanpe nan kafou, li kòmanse ap bat kat, tire dè presaj, sa k fè l te genyen? Se pa paske l pi fò pase Bondye, men se akoz de peche nou. Sa k fè ke mesye yo tou te tonbe plizyè fwa? Se pa paske Bondye, mesye, pitit Eli yo, lè nan epòk kòman menm yo te tonbe devan Filisten yo, se pa paske ke Filisten yo, dye Filisten yo, palan de Dagon, paske lè yo mete lach de Letènèl ansanm avèk Dagon, yo di w Letènèl se demonte l demonte Dagon anndan an, li mete dragon, Dagon atè ap adore devan l. Lè mesye yo remete Dagon kanpe ankò, bon l pete ponyèt Dagon, mesye yo alafen maladi kòmanse tonbe sou mesye yo, mesye yo kouri rapid voye ach la ale. Donk Bondye pa jwe. Donk se pa paske Bondye nou an pa gran, men sa koz de feblès nou, paske Bondye montre sa trè byen, li di ke li rale, li rele nou yon pèp aki, yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent. Donk ki vle di Bondye di, mwen sen, se pou nou menm tou nou sen. Ki vle di sa pa vle di ou pap janm kapab fè peche non, men ou fè tout sa ou kapab pou w mache nan dwat, dwat devan Bondye. E menm jan kote yon kote Bondye di w konsa ke eseye an pè avèk tout moun e mache dan la sanktifikasyon san lakèl pèsonn pap kapab wè Bondye. Donk n ap kite avèk ou avèk dènye vèsè sa a nan Nonb 23, 23, kote menm bòkò a, kote menm, kijan m ta ka di l pou timoun isit yo, m kwè ou di tèl bagay menn, m pa fin sonje, hongou menn, m pa konn. Antouka, kote ke menm bòkò a te sanse bay temwanyaj, menm jan ke Jezi lè. mesye yo te wè, lè demon yo te wè Jezi ap vini, demon nan pati ki rele ann anglè Gadarene, men m kwè se an fransè se Gadereyen. Kisa yo fè depi de lwen yo di Jezi, nou rekonèt ou, se ou menm ki Pitit Bondye, èske ou vini pou toumante nou avan tan nou? Sa se yon temwanyaj. Menm jan la a, nou wè nan Nonm 23, 23, nou wè ke Balaam, ki te sipoze modi pèp la, kisa l di la a, nan Nonm 23, 23? Li di pa gen okenn anchantman, pa gen okenn divinasyon k ap kapab mache kont pèp Bondye a. Donk, n ap rete la avèk ou. Donk, pou lòt mo ke m t ap chache pou timoun yo, sa ki plis pale anglè yo, olye de bòkò bagay konsa, m kwè isit yo rele yo warlock, yo kapab gade sa. Donk, ou konnen, gen anpil fwa gen nan jèn yo ki grandi isit ki pa fin konprann tout mo kreyòl yo, sitou lè se yon kreyòl ki di, e nou pa ka kite yo deyò. Donk, mwen kite nou avèk benediksyon Bondye pou nou kapab konnen ke nan batay espirityèl sa a, gen monn okilt la ki trè trè danjere. E se yon sèl jan nou kapab konbat kont li pou nou rete nan la sanktifikasyon epi rete nan Bondye. Paske depi tout tan Bondye la, yo p ap kapab atake w, yo p ap kapab mete do w atè. Ke Bondye beni nou.